Anben ok, paske nan 9 la gon plezi baz. Gon pakèt medam baz. Woy, tèt chaje wi baz. Tèt chaje. Te tèlman bay, yo ba w pran pèz wi baz. Byen, pa gen pwoblèm non, nenpòt lè w chwazi lage a, se fè m ban m pri, fè m siy menm. Anben ok, pa gen pwoblèm. M toujou konekte. Ok. Epi se ban m pri, de tout fason n ap lage sa yon fwa li ye. Anben ok, ok frè m, pa gen pwoblèm. Yo bay pèz bòdè. Yo bay pèz. Yo ba w wè pèz ou, pèz bagay la pou w wè l. Pou w wè kote pèz, kòman yo bay pèz la? A? Yo bay pèz. A, ou gentan konnen nan ki fason, monchè. Bon bagay. Pita n pral wè kòman sa pral ye. Paske sa misye gen la. Sa w gen la bòdè? Mesye, kòman sa ye? Anfòm, monchè. Chè, nou pa mande m koze, mesye. Tèlman m pran nan zen la, m pran nan gwo pwoblèm, menn. Pwoblèm ou konnen an. Ki zen l ye la, bòdè? Monchè, baz, se yon patnè m jwenn avè, menn. Kounye a la, misye gen pwoblèm. Misye di m konsa prete telefòn mwen pou l al met yon, pou l rele yon moun. Kounye a la, misye eseye rele moun nan, minit mwen fini. Sa yo di e kalga, menn. Misye, li fini. Kounye a la, misye mande m prete telefòn nan, menn, pou l al met yon ti minit. Monchè, lè m gade misye pran telefòn nan, menn. Yo, moutchaw menn, misye pran telefòn nan. Se gade m gade m wè do misye a prale, papa. Sa w fè pou sa la, frè? Bon, m oblije gade misye. Wè misye tèlman yon nèg ki panse bagay serye, li menm ban m bous li menn. Lè m gad nan bous la menn, kòb la pa menm vo kòb telefòn nan. Li ban m vye kat elektoral li menn, m pa konn kote m pral met bagay sa yo. Ou pran nan cho bodo. Mwen menm, sa pa ka rive m bòdè. Wè nèg sa yo nan liv y ap li, baz. Mwen menm m li ladann deja. E mwen li plis ke yo, baz. Sa vle di sa pa ka rive w menm? Non, ke jamè. Monchè, malè e pou nou tout li ye plis. Pou nou tout, non, si l pou nou tout, mwen menm m pa ladann. Mwen m pa menm nan chobodo. Malè pa ka pou mwen menm. Antouka, malè ap pou ou. Pa gen pwoblèm. N ap swiv. Amen. Antouka, mesye, respè. Ale non baz. Vin fon ti chita, malgre pwoblèm nan moun nan wè man, men fon ti chita nou fon ti chita. Oblije eseye avè nou mesye, pwoblèm nan. Ou pa dwe ap pran nan cho boudon konsa baz. Monchè, e pa fòt mwen, se pwoblèm men ou pwovèb granmoun yo di w, rann sèvis mennen chagren frè m. Eseye konprann sa. W ap gen lespri kounya. Ou wè bagay yo pa bon la baz. Malgre sa, lè yon nèg fè yon 500 pèso baz. Oh, pa gen la mesye. Menm si pa gen la baz. Pa gen la mesye. Yeah, on bwason gen la mesye. Kòman bwè sa yo menm? Non, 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 on tenis m gen la bwase. Sa yo tcheke frè. Sa yo konnen anpil lò, anpil lò. Yo, ou pa pè vòlè nèg? Non, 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 ou konnen. Ok. E sa gen mesye, on bwason m gen la, nou ban bwason sa. Oh, gen bagay wi men, men poukisa e nan chase nou vin avèl frè? Non, bon, ou konnen, ou konnen, sa vle di ba yo, ou konnen. E chòlpit? Bagay la pa bezwen vizib menm. Sa gen yon bagay m gen la mesye. Yon bagay tou nèf mesye, tou nèf. Sa m fèk achte sa menm. Fèk achte sa. Sa enterese. 5000 goud m achte l. 5000 goud pa? Yeah, sa vle di m gon zanmi m ki envite m nan yon pisin la, m pa gen kòb. M oblije se li m ap brase la, ou konprann, pou m ka al nan pisin nan menm. M te achte 5000 goud. Nou mèt ban m 3000 goud, epi voye m ale menm. Bon, pa fè pri konsa non apa. Bon, m poko mezire l baz. Fè pri konsa. Ah. Ou mèt ban m 3000 goud la, ou mèt ban m 3000 goud la, sa nòmal men. Non papa, ou konnen depi bagay la pase nan men w, menm si w potko mete de dezyèm men l ye papa. Wi, men kanmenm, men ou pa ka blaze m twòp. Non, non, non. Sa vle di ou mèt ban m 3000 goud la, non papa, m prese la menm. Non papa, m pa nan cho bodok baz. Jis m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ta te di avan. Monchè, pale cho monchè, pale cho monchè. Tann, tann papa, tann papa, fò m gade baz. Bon, menm ke si li pa santi tou, men santi a gon sant ladan. Ah! Ah, monchè. Ki bagay santi sa? Ki bagay pa ka pou mwen, monchè, pou l ap santi. Yo santi bon. 650 pèso baz. Sa vle di paske ou wè m nan nesesite, sa vle di lè sa ou tou pwofite blaze m menm. Yo nan peyi blan, 650 pèso ap fè bon bagay menm. Bon, m di w ban m 3000 goud, mesye, ou ban m 650 goud. Hein? 3000 goud. Ah, mesye, ah. Non, se 650 ok, pèso. Ban misye kòb la, ban misye kòb la. Ban m 600. Non, ban m 600 pèso baz. Wè sakrifis m fè baz. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Men pou pa sou resan. Pi yon nèg pi bon ti kòb. Ah, m pa nan anpil bagay menm. Men, ok, mesye. Ah, ben, respè, baz. Yeah, yeah. Ok, ok. Mesye, li bon wi, mesye. Fè pridan, wi. Li bon anpil, brother. Bon bagay, man. Bon bagay. Bon bagay. M pral mate medam yo. Eh, eh, manan Jomono. Ban m fon gade pou mwen. Men ou pa sal menm. M te eseye talè, m te eseye. Fò eseye fon ti mezire l mwen papa. Sa w di a e sa l ye. Si m mezire tou lè de la, m ka eseye konprann. Ka konprann. Atansyon met bagay ou on ti jan lòt bò men, ti bagay, ti bagay la. Nan monchè. Bagay yo rele ti sant men. Ou peye mak li men. Kyèt men. Men e de w achte men, mezire lòt la tou menm. Sa twò cho la. Mèd! E pa misye pran nan son.